Eberson. Ban m sere manchèt la la. Fout non m antò la. M pa kapab sou li kanmenm. Apa Lolo wè m l ap kache. Sa k pase la? Ban m swiv li mwen. Jwenn mwen la. Nan dèyè. Epa m pa janm wè w menn. Ah, ou konnen nèg la. Ah, ou genlè pa mache menm non. M ap regle yon bagay enpòtan la. Sa l ye la? Ah, nan bagay kabrit ankò la non papa. Lòt bò ap peye voye kòb mwen, gaspiye menn. M te gen seri kabrit nan rak la la menn, avan m vann tout nèt pou m al fè paspò m. M ap kite peyi a. Kounya la ou pa nan chanje kabrit ankò? Ah, se bagay kabrit sa m fè pou m nan. Nou m kite bagay sa m arete. Pa chanje kabrit ankò, twòp mizè. M ap pati menn. Ah, bagay la di vre papa. Ah, m kite bagay kabrit pou ou. Ah, ou kite bagay kabrit pou mwen, ou pa chanje lolo? Ah, non, m pa chanje kabrit pou ou. Kite bagay kabrit pou ou. Bon, m kwè madi la, m ka al Pòtoprens. Madi ou pral Pòtoprens, w ap kite nou nan bouk la pou kò n? M te gen ide a tou wi menn. M pa gen moun k ap voye kòb ban mwen bagay. M poze pou mwen chanje kabrit mwen. Sa vle di ou menm ou pa gen okenn fanmi k pati ditou ditou? Bon. Mwen m gen fanmi k pati men m pa renmen adrese fanmi bagay sa yo. Men w ap mouri pòv wi kòk. M te sot chanje bèf anba la. M mare l la m wè si l ta manje. Men ou pa ka vann yo pati? Ki pou m vann yo a menn? Bon si m ta gon ti tèt fè mal menn, m ta gon lafyèv. Sa manman m ap vann. Men lè w lòt bò a w pap travay? Monchè kite m a kabrit mwen m chanje tande. Anben ok, m ap kite w, m ap kite w, m ap kite w. Pase mwen menm m deja di w la, madi la m ka al Pòtoprens. Depi w wè m al Pòtoprens la, bon ou pap wè je m ankò. Bon mwen menm, m kite bagay kabrit isi. Pa nan bagay ankò. Pa nan bagay kabrit. Ok, kite m a kabrit mwen frè m. Semèn nan la, e dyaspopou yo pral rele m la, dyaspopou lolo. M ap voye ti kòb pou ou papa pou achte ti kòb pou mwen, pou mwen. M pa nan kad sa papa. M pa renmen adrese moun vre non. Ou pa renmen adrese moun. M di w m pa renmen adrese. Se kabrit w ap chanje yo ka ba w kòb. Sa gen yo pa ka ban m kòb la. Si m malad la yo. M ap wè pil bagay, gwo bagay. Chalè ap touye w la, epi w ap fè tenten. Yo di w vann kabrit pou yo. Monchè kite kabrit mwen la tande frè m. Dyaspopou lolo. E alo lolo. Voye yon ti kòb mwen la pou m achte. Nan ou rive lòt bò a mesye. Yo pa menm jwenn yon djòb pou ou menm. Pa fè sa, bon m gen fanmi lòt bò a monchè. Sa ou fè pou a fanmi w nan? Gen fanmi lòt bò a. E lè fini mwen, se plezi m pral pran, plezi, m pa nan travay. Ou pa nan travay. Ah, ou te gon sak kòb lòt bò a yo te sere pou ou? E fanmi m yo. Ah, sa di fanmi w y ap pede travay ba ou chak jou. Manman m, matant mwen, gran papa m, grann mwen. Ay di manman w lòt bò. E pa tonton m te wè la avan yo anba la, ap mache a pikwa sou do l li sot nan CP a. Pikwa. Konn sa w ap di a ou menm. Al fè fomi manje w nan kòd kabrit. Ok kòk, ok. Mèsi. Al fè fomi mòde w nan kòd kabrit. Pa vann kabrit pou yo pati. Lolo di. Lè w wè m vin la sou bout machin mwen. Pase isi. Ok. Ebyen Lolo, m ap swiv. Ebyen ok. Oh! Lè kabrit mwen gentan rive, ban m fon jan m voye misye ale. Ebyen, ale non. Ah, sa m pral fè lakay la Lolo? Non, manman w ap rele w, genlè l bezwen w. Manman m rele m bezwen. Ou mèt ale. N ap pale yon lòt lè. Si w ap gentan. Ok. Si w ap gentan jwenn mwen. W ap gentan pati? Ah, pale ou byen fè m pale la. M bon sou egare a, m bon sou li. Antouka, ban m leve m al chanje kabrit mwen tande papa. Senti an fè m mal. Kèt mesye. Lolo voye m ale rapid tou. Lolo pa t ap voye manman m pa menm rele m menm Lolo di manman m rele m. Talè a m wè Lolo wè m l ap kache. Genlè gon bagay li pral fè. M ap tounen ak sa. Gade byen mwen devan. Tèlman pouse. Atak bèf mwen. bagay kabrit la k ap kouri avè m. M pa ale. Mwen kenbe l. Sa yo menm, yo, yo depase. Gade Lolo mesye. Te di l pap chanje kabrit ankò l pral vwayaje a. Gad yon sèl pran. Lolo.